7 siy ki pwouve ke ou pa gen Sentespri nan lavi w. Bondye beni w zanmi m, se zanmi w frè Plaisir. Jodi a m vle pale ansanm avèk ou de 7 siy ki pwouve ke ou pa gen Sentespri nan lavi w. Nimewo 1, ou pa janm santi w atriste lè w fè yon peche. Okontrè, ou santi w alèz nan fè peche. Si w se yon moun ki pa janm atriste lè w fè peche, lè w peche ou manje, ou dòmi alèz, konsyans ou pa janm repwoche w, sa se yon siy ki pwouve ke ou pa gen Sentespri nan lavi w. M ta renmen w al li 1 Jan chapitre 3 le vèsè 9. Nimewo 2, ou pa janm santi dezi ni nesesite pou pase tan nan lapriyè, ni pou li e aplike lapawòl de Dye. Si w se yon moun ki pa janm santi dezi ak nesesite pou pase tan nan priyè, pou li e aplike lapawòl de Dye, sa se yon siy ki pwouve ke ou pa gen Sentespri nan lavi w. Nimewo 3, ou se yon moun k ap viv selon lachè. Pa bliye nan Galat chapitre 5, Labib di nou ke lachè ak Lespri Sen an, yo genyen dezi ki diferan. M ta renmen w al li Galat 5, le vèsè 19 a 21, pou w wè zèv lachè yo. Depi w ap pratike sa yo, konnen ou se yon moun ki pa genyen Sentespri nan lavi w. Nimewo 4, ou pa genyen fwi Lespri a nan ou, ki se lanmou. Ou pa renmen pwochen w. Ou pa gen mizerikòd pou moun. Menm si moun ap soufri bò kote w, sa pa di w anyen. Kè w di. Sa pwouve ke ou pa gen Sentespri nan lavi w. Paske Galat 5 vèsè 22 di nou, fwi Lespri a, se lamou, lajwa, lapè, lapasyans, labonte, labeniyite, lafidelite, ladousè, latanperans. Men depi ke se zèv lachè k ap manifeste nan ou, ou pa gen Sentespri nan lavi w. Nimewo 5, ou toujou gen dout sou sove w, sou sali w. Oh, èske m sove? Èske m sove? Èske m sove? Nan Women 8, vèsè 16, m ap li vèsè sa pou ou. Labib di nou ke Lespri lui même rend témoignage à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. Ok? Donk, lè ou se yon moun ki gen Sentespri nan lavi w, ou konnen w sove. Men si w gen dout de sali w, se yon prèv ke ou pa gen Sentespri nan lavi w. Ou toujou gen dout sou sove w. Nimewo 6, ou pa janm gen kouraj pou mande moun padon, ni gen kouraj pou padone moun. Si w wè nan lavi w, le pardon, se yon kaskèt chinwa pou ou, konnen ou pa gen Sentespri nan lavi w. Ok? Nimewo 7 pou nou kapab tèmine, ou pa janm ka fè yon vrè repantans. Ok? Si a chak fwa w peche, ou retounen nan peche a, ou retounen nan peche a, ok, ou pa janm ka fè yon vrè repantans, sa pwouve ke ou pa gen Sentespri nan lavi w. Ok? 7 siy sa yo, se 7 siy ki pwouve ke ou pa gen Sentespri Bondye nan lavi w. Que le Seigneur vous bénisse. Si ou menm ou gen lòt siy ki pwouve ke yon moun pa gen Sentespri nan lavi l, ou kapab ekri l nan yon kòmantè. Se te zanmi w frè Plaisir. Pa di m ou fin tande yon temwanyaj vivan konsa pou bilye abòne, pou bilye kòmante, pou bilye like, pou bilye pataje pou yon lòt pa beni nan menm temwanyaj sa a pou nou kapab gen plis asirans nan Bondye nou an, nan Jezikri nou an, nan Sovè nou an, nan Mèt e dè Mèt k ap sipòte nou lajounen kòm lannwit lan, ki di nou, I se bèje nou, nou pa bezwen pè anyen. Mete lafwa nou nan Bondye. N ap tann nou avèk yon grenn kòmantè, avèk yon grenn pataj lòske nou fin tande temwanyaj vivan sa a nan lavi nou. Ke Bondye beni nou. N ap toujou kwaze pou yon lòt videyo ankò. Si Bondye ban nou opòtinite, si Bondye fè nou gras, n ap kontinye vide benediksyon sou nou, n ap kontinye beni nou, n ap kontinye fè wout la avè nou, n ap kontinye fè nou tande levanjil. Nan levanjil, levanjil gen lavi nan li, levanjil gen tout sa ki enpòtan nan li. An nou fokis sou mèt nou an, ki se sèl mèt Jezikri, nonm Nazarèt la.